Se pwofèt Mackenson ki sou ekran nou la a. Nou pa twò pale de Mackenson pou plizyè rezon. Paske m pa konn kisa Mackenson ye, si l se pastè, si l se bòkò, si l se ougan masonlòj, si l se divinò, si l se pwofèt, m pa konnen. Sepandan, ann kenbe pwofèt la. Gen yon bagay ki rive Mackenson jodi an, ke dcpj arete misye. Se konfime dcpj arete Mackenson. Èske li pa jwenn liberasyon l? Li ta sipoze, men m poko konnen de tout fason. Men, poukisa yo arete Mackenson? Nou pral gade sa ansanm, tèt frèt. Paske, bon, malerezman, jodi a, jan m te di an, se yon batay ti nèg kont ti nèg. Wè, depi se ti nèg, yo rive sou ti nèg fasil, e depi se ti nèg tou, ou konprann, gentan gen tout bagay pou rive sou ti nèg, kritike ti nèg, denonse ti nèg. Pwoblèm gen a nèg sa yo, se paske nan anpil entèvansyon yo, yo toujou ap fè yon jan vire lang yo pou yo defann gang yo. E sèl pwoblèm mwen a nèg sa yo. Men se ke m ka konprann, paske nèg la se atè a l ap viv, nèg la oblije mete l nan kondisyon pou l pa gen pwoblèm avèk gang yo, paske nèg yo parèt pwisan, leta efase. Men, mete w piti e pou kapab viv pa vle di tou pou pran pozisyon kont lòt moun k ap denonse kriminèl sa yo. Ok? Mentnan, poukisa yo arete Mackenson? Lè enfòmasyon an pataje, remake anpil paj te lage l men yo pa t bay rezon oubyen motif arestasyon an. Mwen ale, mwen tcheke o nivo lapolis, o nivo dcpj pou m konnen kisa k pase, pou ki rezon yo arete pwofèt Mackenson, Mackenson Dorilas. Selon premye eleman enfòmasyon ke mwen jwenn, e se lè sa m te ekri sou sa dirèkteman, se lè mwen ale o nivo lapolis pou m mande kisa k rive Mackenson. Yo di m, misye anba kòd, wi, se paske, tou senpleman, dcpj te resevwa anpil plent kont Mackenson. M di plent, poukisa? Remake nan ti tèks mwen ekri a, m ekri sa an fransè, jan yo ban mwen l lan. Yo di m se abus de confiance, escroquerie, kidonk nan pran kòb pou fè moun pati, alòske, enben, moun yo pa pati reyèlman. E s on kantite moun k al pote plent pou pwofèt Mackenson, sa vle di dcpj t ap tann yon okazyon pou te rive sou misye. Ta sanble dosye a te rive nan pakè egalman, paske selon sa mwen aprann, se pandan misye t al reponn kesyon nan pakè, e o retou dcpj ta arete misye. Se sa premye eleman enfòmasyon an te bay. Lè m al eseye chèche, epi m ap gade tou anpil moun k ap kòmante, paske onètman m pa swiv nèg sa yo. Paske mwen nèg yo tiktokè yo ye, bagay sa fè yon pakèt pastè, se tiktokè yo ye, m pa gen tan m pa swiv moun sa, m pa konn sa yo pale. E se swivan kèlke kòmantè, epi m wè gen moun ki ap di ke misye t ap fè pwomosyon pou yon ajans. E se lè sa a m al chèche plis detay pou m konnen ki sa bagay lan ye. Premye eleman enfòmasyon mwen jwenn, ki fè ke pwofèt Mackenson pran nan zen an, se paske misye gen lè ap fè pwomosyon pou yon ajans de vwayaj. Lè sa, m ap pale avèk yon lòt responsab o nivo lapolis ki ap di m egzakteman rezon fondamantal yo arete misye. Paske, selon sa mwen jwenn, misye ap fè pwomosyon pou yon ajans de vwayaj e yo te bay misye 8000 dola kach pou fè pwomosyon sa. M ap pale de sa lapolis rapòte. Bon, pa de sous, pa kòmsi ofisyèlman rapòte nan lari. Paske m ap chèche eleman enfòmasyon. Donk, selon sa m jwenn bò kote lapolis, donk misye, yo te ba l 8000 dola kach pou fè pwomosyon pou ajans sila a, e ta sanble ajans la leve moun yo, li ranmase anviwon 400 mil dola vèt. Se yon peyi difisil. Paske ajans la te takse chak moun yo 4 mil dola pa vwayaj. Sa di se anviwon 400 mil dola ajans la pran nan men Ayisyen pou fè yo vwayaje. Sa m di w, gen kòb atè a men. Gade, men nan kisa n lage peyi a wi. Ou konn pou kisa? Gon pakèt ti jèn, se anpil sakrifis yo fè pou yo jwenn ti kòb sa a wi. Se anpil sakrifis wi yo fè pou yo jwenn 4000 dola. 4000 dola kounye a ban m gade m wè, si m ta fè 4000 dola talè wi, miltipliye pa 130, Se 520 mil li bay wi. 520 mil, m gen enpresyon 520 mil goud. Si m divize l pa 5, 104 mil dola wi, ayisyen wi. 104 mil dola wi. E sa se to m ba ou a 130 la e to brh wi. M pa tcheke l moun konbyen l ye jodi a. Sa di nan to lari a se yon kantite, yon pil lajan li ye. Ou imajine kantite ti biznis ki te ka kreye ak kòb sa yo? Èske w reflechi kantite ti biznis ki te ka kreye ak lajan sa yo? Men kounye a kisa k pase? Se menm sa m ap di sou viv ansanm nan wi. Gon pakèt jèn, se kò yo k Ayiti men lespri yo aletranje wi, tèlman y ap mal viv, yo sou presyon. Se nan pa konnen l k ap dòmi lakay li epi nèg vin leve l, sa rive deja. Nèg yo antre li lavwa yon lè, nèg yo antre kay yon moun, yo leve yon ti pitit 16 an, yon ti jèn fi. Yo kenbe l pandan 2 semèn nan baz yo wi. Ap fè kadejak sou li aprè sa yo voye l lakay li. E se tout danje sa t genyen wi lè w dakò kowabite ak gang yo. Se tout danje sa. Sa vle di, selon lè m al tcheke pou m konnen paske pa okipe moun k ap di w de bagay ke yo pa konnen. M pa tip de nèg ki kraze moun. On nèg gen dwa atake m, m reponn ou, m ba w replik. Men m pa la pou m kraze pèsòn. M al chèche konnen kisa bagay lan ye. Epi mwen jwenn enfòmasyon kote lapolis. Misye t ap fè pwomosyon pou yon ajans de vwayaj. E mwen aprann ke ajans sa son sèten pastè Claudy Jean François ki t ap dirije li oubyen ki te fè kontak ak Mackenson pou te mete l kòm nèg, kòm anbasadè ajans la ki rele Fidelité Tour. Fidelité genlè pa fidèl. Donk se Fidelité Tour ke ajans la rele. E son sèten pastè Claudy Jean François ki te fè kontak ak pwofèt Mackenson pou te fè pwomosyon pou ajans la. E chak moun ki te bezwen vwayaje te sipoze peye 4000 dola ameriken eben pou kapab vwayaje. Ta sanble ke ajans sa se sou Petyonvil ke l te sitiye li, selon sa pastè Mackenson li menm te rapòte. E m sonje ke Louko Désir te pran nan menm zatrap sa tou. Misye t ap fè pwomosyon pou yon ajans, epi ajans la vòlò kòb la l ale, yo akize Louko. Tande, m t ap di nou sa yè, gen anpil moun ki pwòch mwen t konn sa. M soufri anpil pou m rete moun m ye a. Gen plizyè nèg ajans ki tcheke m pou pwomosyon, m refize tou kareman, tèlman m tande plent, paske bon m di nou, depi w pa ka refize lajan w ap pran nan zizirit. Se pa tout kòb yo ofri w pou kouri pran. Se pa tout kòb. Gon zanmi te di m sa, l di m, a tenten w ap betize, nèg yo ofri w kòb ou pa pran, m di, oh, se diyite m avan tou papa, respè m. Respè m avan tou. Gen plizyè ajans, bon si m al tcheke telefòn mwen m ap wè plizyè nèg ki ekri m, Ke m tande spot yo ap woule nan lòt radyo wi, ki ban m spot pou ajans, m di non m pa pran l. Plizyè. Ou wè menm Carel Océan ki se youn nan bon baz nou. M pa fè pwomosyon pou ajans li a, malgre se youn nan ajans ki plis kredib, men li menm li pa responsab vwayaj kòmsi nan sans ap bay moun viza non. Si w fin gen viza, li ka planifye vwayaj la pou w e yo toujou reyisi. M ap pale de Carel e pwodui Océan, ti fanm Tomasik ki Brezil. Ou wè menm Carel wi, m pa fè pwomosyon pou ajans li a. M fè pwomosyon pou pwodui li yo ki se pwodui Océan, ki rekoni prèske tout kote. Mwen menm sè, e sa fè l renmen Cristiano, paske mwen menm yon sè Cristiano t ap fè pwomosyon pou Océan paske l sèvi a pwodui l yo. Paske yo achte yo anpil an Ewòp. Paske tèlman Ayisyen pran kou nan zafè ajans, m pa janm fè pwomosyon pou ankenn ajans. M toujou ap reflechi, gen yon seri de Ayisyen ki al Sendomeng, k ap voye resi montre m, moun ki nan dyaspora Etazini, k ap voye transfè pou yo, 6, 7 mil dola ameriken, pou bay ajans de vwayaj, epi yo vòlò kòb la wi. Epi n ap di m tande, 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 epi n ap di m pwoblèm peyi a wi se blan, se oligak, se mantò, ti nèg ki monte kont ti nèg, ti nèg k ap detwi ti nèg, ti nèg k ap vòlò ti nèg, ti nèg k ap elimine ti nèg. Depi w twò renmen lajan w ap fè lèd. Mwen aprann soufri men m soufri ak diyite. M soufri anpil. Kontrèman ak sa w panse oubyen sa yo vann ou, sa yo di w. Men se pa vre. Men m jis kenbe paske gen dimansyon w ap pran. Si w pa aprann kenbe w ap fè lèd. Gen lajan. Ban m ba w egzanp ki senp. Menm nan dosye ti bout ba a, ou wè n ap fè chantaj bagay, on nèg bagay se, oh pa gen pwoblèm, ti bout ba, li se twòp misye l demanti l, mantò, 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 s on pyèj. Se paske misye fon pike devan pou m pa t al denonse yo paske yo leve ansanm atè a nan plèn nan m konn dosye yo. Misye fon pike devan. Men nan kout kat sa a, misye ofri m 50 mil dola, m refize, m skep li otomatik. M di non, je défends ma réputation, ma dignité, m pa bezwen lajan. Nou pa pale de sa. Paske sa pa enterese w. Paske w tèlman visye w menm, si se ou, ou t ap di ok, pa gen pwoblèm, ban m kòb la non. Paske w te kwè se yon pawòl, se yon verite. Lajan pa fè m mache. E sa fè m fyè paske m se nèg andeyò. Se patat ti savyen m manje. Se patat ti savyen m manje. E nèg andeyò m ye, m fyè. Se bende, se depal, se yanm, se patat sibarenn, se yo m manje. Se piskèt sadin. Sa di m pa fè foli pou zwa. Si m te vle pran piblisite nan gouvènman sa a, m t ap chaje piblisite wi. Chaje nèg ki ofri m. Tande, bon, ladwann, m te ka pran piblisite ladwann ki pa gen anyen de grav ladan l non. Ladwann ofri m yon piblisite, konn poukisa m pa pran l? Nèg yo ofri m yon piblisite nan menm moman m t ap denonse vòl nan dwàn nan epi abi k ap fèt sou dyaspora a ki voye ti machin yo t pa ka dedwane tèlman yo peye anpil lajan epi yo kite yo gaspiye nan dwàn nan. Menm peryòd sa petèt se sa m te ka di sa la koyensidans paske se menm peryòd sa nèg yo ofri yon piblisite. An kòmsi ou panse tande. Yon piblisite 10, 15 mil dola. Ou panse ke nenpòt ti nèg ap kite l ale? Meri Delma fin sètòp avè yon piblisite wi. M refize l wi. E medya m ap fè. Medya viv de piblisite. Sa te ka pa deranje. Men dimansyon batay m ap mennen an, mwen wè bagay yon lòt jan. DGI voye yon spot, m pase l. Se paske se bagay mondyal la li ye wi. Donk se konsa m fonksyone. M pa di yon nèg swiv mwen. Paske m konnen l pa fasil. Sinon m t ap gentan fini studio m nan trè bèl. Trè bèl. On grenn kamera k ap tounen, se 4, 5 mil dola l vann wi, alarigè 3 mil dola wi. M gen yon platfòm konsa w panse ke m pa t ap fè anpil lajan avè l si m t ap antre nan koripsyon? Se m gen bagay m chwazi pa rantre ladan yo. Gen pwomosyon m pa fè pou moun. Sa se mwen. E sa k fè m toujou vijilan. Sa vle di ke arestasyon Mackenson, se nan sans sa. M pa kwè vrèman se misye ki pran lajan moun yo, men se pito misye t ap fè pwomosyon pou ajans de vwayaj. E poutan ajans la se yon dal malfèktè vòlò, yo kase ponyèt moun yo, yo pran anviwon 400 mil dola, anviwon, sa di li pa fin 400 men anviwon 400 mil dola, yo pran kòb la, epi yo lage pye yo. E kounye a, puiske Mackenson se yon pèsonalite piblik, puiske se misye ki konvenk yon seri de moun ale nan ajans lan, se la danje a wi. M di w sa te rive Louko tou. Puiske, ann imajine ke gon ajans ki vin la ban mwen. Si m pale de li, mezanmi, anpil moun ap pote boure sou li. Anpil moun k achte pwodui Océan de Carel, se paske m pase l nan emisyon an epi yo pote boure. Anpil moun al jwenn enjenyè Moreno nan Eksplwa, se paske m pase l la. Sendwave, e paske m pase l. Tande, kounye a, si gon bagay ki pase, e mwen wi, yo gentan rive, TT, ou te fè pwomosyon tèl bagay, gon dam ki te rele isi a deja pou pwodui Océan, men se yon adrès li mal bay. Epi l pa resevwa pwodui a. Epi se mwen l rele wi. Sa vle di ke mwen panse lòske w ap kòm nèg sa yo bon zafè bagay views fè nèg yo yon ti kras deraye nan chèche views atansyon bagay sa yo. Men gen yon pridans ke ou bezwen fè lòske w ap pran dimansyon. Depi wè w kòmanse popilè, ou gen non, gen kote t pa pou ou. Gen pawòl ki pa, gen bagay, gen kote ou pa ka rantre. Paske pou m fè pwomosyon pou yon ajans, fò m asire m ke 1 li legal, 2 fò m wè gen moun ke l fè pati deja. Pou m wè moun yo k ap monte avyon. Pa egzanp, m di w Carel Océan, m wè moun yo t nan liy, epi se avyon Carel fè vin pran yo a k ap mennen yo Brezil. M viv sa a. Ebyen koute fò nou pridan. Ki kote Mackenson fè kòb? E Joassin Gelin, w ap fè yon bon travay wi papa, w gen achiv. Kote Mackenson jwenn kòb pou l fonksyone? Ann tande misye te reponn kesyon sa sou yon emisyon sou Island Island TV avèk Joassin Gelin. Ann tande ti kal sa. 400 mil dola. Talè, tounen l ankò Ti John, ou twò prese. Si m gon moun ki ban mwen deja, m gon nèg ki te fè m kado 400 mil dola ameriken. M panse se kòb sa k fè legliz mwen fèmen. Kòman ou kòmanse? Kote ou fè kòb? E m se yon moun ki espirityèl. M fè kòb dans la spiritualité. Sa m ap di la se yon bagay ki gran e se si di legliz pa fè espirityalite. Legliz an Ayiti pa fè espirityalite. M se grenn moun legliz ki fè espirityalite. Èske l pa twò ògeye si w di w se grenn moun nan? M se sèl moun legliz ki fè espirityalite. Nan tout Ayiti? Nan tout Ayiti. Ok. Nan tout Ayiti nèt, m se sèl moun legliz ki fè espirityalite. Ok, donk ou di ou fè kòb nan espirityalite, sa vle di kwa? Kisa k espirityalite a? Se ou gon difikilte ou pa kon, w ap konfwonte yon pwoblèm ke w pa konnen. Epi ou kwaze yon moun ki di w men pwoblèm lan, kisa l ye, kisa l ye, men kisa pou w fè pou l rezoud. E si pwoblèm sa, sa li rezoud, li pote richès pou ou, moun ki ede w la, menm, menm Ayisyen gen sa kòm rekonesans. Depi w ede l, m ap ede w. Men kòman? Se pa ofrann. M pa nèg ki pral vin kanpe la di moun pote sa w genyen ban mwen, pote machin ou ban mwen, pote kay ou ban mwen pou m fè kòb. Men m konnen espirityèlman palan, ou ka vin kote m, ou gon difikilte, mete w a pwoblèm nan, epi apre sa ou ban m kòb. Oh, se konsa. Èske se yon, ou fè, lè sa ou fè kontra avèk yo? M pa fè okenn kontra. Oubyen ou just fè l epi moun nan? M pa fè okenn kontra. Si m fè kontra, si m fè kontra, m fin touche. Kòman ou fè l? Si m fè kontra avè w, se ke m fin touche. M konprann sa wi. Sa vle di tout tan moun nan ap gen. Depi w ap viv, w ap gen, w ap toujou ban mwen. Se tout tan sa la. Yeah, m pa mande w. Ki pi gwo kòb yon moun ba ou deja, Pwofèt Mackenson? Pi gwo kòb yon moun ban mwen deja, m gon nèg ki te fè m kado 400 000 dola ameriken. M panse se kòb sa k fè legliz mwen fèmen. Se pa yon blag sa? Non. M p ap site non l la pou evite. 400 000 dola ameriken. Sa w te fè pou li? M te sove vi l. Li fè tout doktè, li fè tout masonlòj, tout bòkò, li pretandi sèkèy li lakay li, epi l gen dat lanmò l, epi m sove l. Ok. Men se te yon milyonè. Ok, ou di e sa k fè legliz la fèmen, poukisa? Se paske gen moun ki te konnen? Non, yo wè kòb la. Yo twouve lajan pa sanble m. Jodi a, bon, bref. E ou di ou fè Lè yon malere gen 400 000 dola, se yon pakèt afè. E se pa lajan, se yon kòb likid. E m pèdi kòb la tou. Sa sa vle di? Nèg isi pran kòb la. Kòman sa? Nèg ki nan pouvwa, nèg ki nan leta pran lajan nan men m. Yo pran l nan men w kòman? Lè w leve maten lakay ou, ou jwenn yon nèg ki voye, ou jwenn yon avoka rele w di konsa, m gon manda damne pou ou. Waw. Kounye a, pou gon souswa sou manda sa, sa w pral fè? Men tande, manda damne a. Depanse kòb la. Manda damne a, gon koz. Pou ki rezon? Pou anyen. Ou te ka pran avoka. M pa vle di avoka yo menm avèk nèg k ap manda yo non, pou m pa koupab. Ok. Konbyen biznis ou genyen? Dabò nan kisa w envesti? M gon konplèks. M envesti nan biznis. Nan pi gwo bagay m envesti se nan moun. M envesti m plis nan moun, nan lekòl, nan inivèsite, pou timoun. M pa gon timoun ki m responsab ki lekòl leta. Tout nan lekòl prive, inivèsite prive. Pou konbyen timoun w ap peye lekòl la? E èske m ka fè yon kalkil? M pa ka fè yon kalkil non. Gen m pa konnen. Gen timoun m pa konnen. Gen lekòl se kontra m fè avè l, m konnen m ka peye lekòl la. E tankou m gon lekòl, m fè yon kontra avè l 500 000 goud pou pa an, e m peye l pa tranch. Konbyen timoun ki ladan l? M pa konn konbyen. Lekòl sa a ki nan 41 an, m kwè li gen 17 timoun. Direktè a ban m yon afè de demi bous pou timoun yo. Kontra vini 500 000 goud pou ane a. Donk, konplèks ou a, ki antrepriz ki ladan l konsa? M gen otèl, m gen estidyo ladan l, m gen klèb, m gen restoran, m gen pisin. E tout bagay kapab ban m kòb, men otèl la bay kòb. Ayisyen pa negosye sa. Nou pa negosye, Ayisyen, men lè ou nan peyi bloke, kout bal ap tire, e fi ap pran yon moto kanmenm pou l vin jwenn nèg la. La m ap fè kòb la. E lè ou rann ou kont ou fè plis kòb? Wi. Sa pa san mank. Sa se san mank. Ok. Men pa kont ou pwotestan se yon bagay mal. Ok. Donk se sèl biznis sa w genyen oubyen ou gen lòt? Wi, se sèl biznis sa m genyen. M lwe, m gen imobilye tou. M nan imobilye. Ok. Men kounye a la, m nan pwoblèm. M nan gwo pwoblèm la. M gen yon kay nan 19 la. Fèm moun yo bout an mwa de fevriye. Nan premye mas, e pa premye mas? Premye mas fèm yo bout. Kounye a pou m ta touche la. Nan kan kote yo ye a m pral touche kòb la. Ba yo fèmen tout bagay nan kay la. Yo fèmen tout bagay yo nan kay la. Yo kouri kite sa, yo di fò m al touche. Tout lokatè ale fèmen tout afè yo nan kay la. Fèm tout moun bout. Moun k anba yo fèm yo, menm moun k anlè, menm moun ki nan rezidans 2 a fèm yo bout. Yo pa vle, yo pa vle non frè. Ok, nan 400 000 dola a, m ap retounen sou li paske m pa vle moun yo di m te kite l pase konsa. E konbyen ou bay? M pa benefisye anyen ladan l non. Ou pa pran anyen ditou? M pa benefisye anyen nan kòb sa. Ou bay tout? Tout nèt. Sèl sa m te gentan achte nan kòb sa, se te yon teren. Nèg yo fè yon konplo pou yo fè m achte yon teren. Teren m achte a gen 15 mèt. Kòman sa? M achte yon teren ki gen 15 mèt. Ok. Dakò. M konprann. Kounye a ou menm ou pa gen teren ankò piske l gen 15 mèt. Mezanmi, mwen menm e 16èm mèt la m ye. Se e koz de teren sa ki fè m fè 5 nan timoun mwen yo fè dwa. Mèsi Mackenson, m panse ke se yon ekstrè nan kad entèvansyon misye te fè nan emisyon Face Cachée avèk la vérité sou pwofèt Mackenson. Dorilas, wi ke dcpj te arete pandan jounen an, ou wè m di te arete paske gen sa ka rive ke yo libere misye aprè yo fin tande li. Donk se sa, men mwen di nou rezon yo arete misye, se paske gen yon pakèt plent yo al pote dcpj kont pwofèt Mackenson, yo di misye ta eben enplike nan abus de confiance et escroquerie. Sa vle di misye ta nan vòlò lajan moun yo sou pretèks yo ap fè vwayaj. Doktè Peter mande ki kote vwayaj sa yo prale. Jeneralman se Meksik, se Meksik ke vwayaj sa yo ale, Meksik, Brezil, donk se la yo ale an grann pati. Donk se la. Donk sela di ke ajans sa yo toujou planifye vwayaj pou moun yo pou ale Meksik alòske pou lenstan bagay yo pa fin bon Meksik paske gon kesyon de dokiman k ap bay ti pwoblèm, gen anpil ayisyen la ki oblije ap kite tapachula kote ke yo nan sitiyasyon trè konplike, yo pa ka fonksyone nòmal, pa gen travay pou yo, panik total, donk genyen ki bezwen retounen Ayiti, yo pa ka jwenn mwayen pou yo retounen, paske pa gen vòl pou yo vini Ayiti, donk gen anpil Ayisyen ki vrèman nan sitiyasyon trè konplike Meksik, pandan ke gen anpil lòt an Ayiti k ap bay malfèktè manje lajan yo, sou pretèks ke y ap fè yo vwayaje ale Meksik. Bon, m panse ke Ba yo anpil wi sepandan m pa kòmante sou entèvansyon Mackenson te fè nan emisyon sa men kite m di sa petèt pou anpil lòt moun k ap tande. Mackenson ki se yon ti nèg nwè menm jan avè m, misye ap eksplike kòmkwa l se yon espiritywalis, se sa l fè pou moun ki ba li kòb e se sa k fè l gen anpil biznis. M p ap rantre la. Men deklare ke yon nèg ba ou 400 000 dola kach, se koripsyon l ye patwon. Pa gen ankenn kote sou latè pou yon nèg ba w 400 000 dola ameriken kach anplis pou leta pa enplike ladan l epi yo konnen sa. Ou konprann? Paske ou gen kont an bank, si se yon kòb legal li ye, li kapab pase sou bank ou. Si nèg la ba ou l kach, kiyès pou di m kiyès nèg sa ye? Si e pa yon dilè, sa vle di se yon milyonè, bon, pa gen pwoblèm. Sa depan de kisa l fè pou l fè milyon an. Paske pa bliye, an matyè de blanchiman lajan, gen konplisite a tou nan kesyon an. Ou gen dwa pa kòmsi dirèkteman lye, men endirèkteman ou enplike nan yon dosye. Sa di, yon nèg ki ba w 400 000 dola ameriken, e pa ayisyen non, ameriken kach, sa vle di se yon nèg ki gen anpil kòb. Kounye a se kesyon, se kisa nèg la fè pou l fè kòb sa. Bon. M kite sa wi. M kite sa paske sa l ka fè lòt deba, men se yon peyi, e sa k fè m toujou di n Ayiti se yon peyi difisil, trè difisil, de tout fason. M p ap rantre la, e paske se pa pou rezon sa yo te yo arete misye, se pito yon kesyon yo ta akize misye kòmkwa li ta pran kòb nan men moun pou vwayaj ke yo pa ale. Men m di w selon enfòmasyon ke mwen jwenn, misye t ap fè pwomosyon pito pou yon ajans ki rele Fidelité Tour, ok, donk se ajans sa a, e moun ki te kontakte Mackenson pou fè pwomosyon pou Fidelité Tour, se yon sèten de pastè Claudy Jean François, se misye te kontakte Mackenson selon sa l rapòte, e se 4000 dola ameriken ke moun yo te peye pa vwayaj, e ajans sa ki se Fidelité Tour ki te sitiye la Petyonvil, biwo yo te ye, eben yo ta ranmase anviwon 400 000 dola vèt nan men moun yo, aprè sa yo pa menm konnen eben kote biwo sa pase, e m sonje ka sa te repete deja pou nan sou wout Frè la, nan yon kesyon yon mezon kote yo swadizan t ap vann motosiklèt. Yo fè moun yo depoze lajan, yo di ke yo pral ba yo moto 3 wou, eben moun yo fin pran kòb, apre sa yo lage pye yo, yo pa wè ni kòb, ni motosiklèt. Ayisyen pran kou wi papa. Rete. Men an reyalite, pou èt onèt, fè pwomosyon pou enstitisyon, pa ka gen arestasyon nan sa. Se menm jan m ap fè emisyon, gen dwa gen yon, alò m sot eksplike n talè mwen m pa pran tout piblisite, men sa te ka rive pa egzanp, ann di ke, bon m wè yon moun anba live la la, ann di ke Théophin Sania li genyen yon boutik oubyen yon magazen, epi li di TT, ebyen m ap peye w tan kòb. pou fè yon pwomosyon pou mwen. Kisa nan kisa m konplis? Ou konprann? M jis fè pwomosyon, m pase spot li, epi m envite moun yo achte nan tèl antrepriz. Epi sa s'arrête là. Ou konprann? Kounye a, si li menm li pa bay sèvis ke l di a, enben sa se li. Ann pran le ka de Westerlie, pa egzanp. M pa fè pwomosyon pou Westerlie, men mwen kontribiye jisteman nan vann bèl restoran ke l gen Indiana. Men kounye a, si m di w al manje nan restoran, nan westoran, epi lè w.